m resevwa yon apèl ki di m ke TT, èske w konnen Jacques Adair, misye pa nan DDO ankò? M di bon, sa k pase? Li di m non, misye pa la ankò. Lè mwen eseye fè kèk kontak, efektivman, selon sa, eben, plizyè responsab sinyale ke yo ranplase Jacques Adair, san yo pa bay twòp detay sou ranplasman l. E lè m mande kiyès k ap ranplase, yo di m se yon sèten Cantave ki te la deja, m kwè misye te nan DDO, misye te ranplase. E èske gon epòk Conseillant pa t ranplase misye? Bon, fò m ta chèche. Si e misye te rele Yvon Cantave, pwobableman wi, Conseillant te ranplase li. Aprè sa, misye te vini kòm adjwen, misye te la kòm responsab, e m kwè se li menm Dumont te ranplase. Yo te voye misye nan UTAG, m kwè se misye ki se aktyèl responsab UTAG, fòs sa a. Pa gen pwoblèm. Eben, se misye m aprann ki la, ki vin ranplase Jacques Adair. M pa gen twòp bagay m ap di sou sa. Sof ke gen yon bagay yo rele pèsepsyon an kominikasyon. Si w al gade reyaksyon moun yo sou rezo sosyal, pèsepsyon an li pa ale an favè lapolis nan kontèks nou ye a. Kòm nèg yo di se rezilta y ap chèche, enben, pa gen pwoblèm. Pwobableman se rezilta y ap chèche. N ap tann. Èske misye pral kapab bay pi bon rezilta pase Jacques Adair? Nou pa konnen. M pa konnen. Paske m wè n ap fè yon polis pa tatònman. Kòmsi n ap tatone, etsetera. E kòmsi ann eseye a entèl. M pa sonje si, m pa konn si nan konbinatwa nou te fè sa nan klas segond oubyen reto. Èske se nan konbinatwa ou yon metòd yo rele metòd pa tatònman? Sa di ou pa ka jwenn solisyon an kòmsi vizibleman ou pa ka jwenn li, epi w ap tatone pou wè, w ap eseye konpare, w ap fè konparezon si x egal a sesi, y egal tèl bagay, epi w ap tatone jiskaske w rive nan rezilta ki, eben, sansibleman egal. Ou konprann? Donk se egzakteman sa m wè lapolis ap fè. Paske anviwon 3 mwa, m si ke sa nou konstate kay Jak jodi a, nou te kapab konstate li avan ke n te mete l nan pòs la. Èske nou konprann sa m di nou? Analiz konbinatwa. Sa di, m panse ke sa nou konstate nan misye jodi a, pwoblèm petèt, nou bezwen nèg ki plis an sante, bon nèg la pran laj, se lojik. E ki sesi, men m si ke n te ka konstate sa avan menm ke n te ranplase, nou te fè l ranplase Dumont. Èske n konprann? Ebyen, m aprann ke se Cantave ki pral ranplase misye, etsetera. Sepandan, mwen menm, m pa gen pwoblèm, jan m di avèk Cantave, men Cantave, si misye te bay rezilta eskonte, mwen panse ke misye t ap toujou rete nan pòs li, li te ye avan. Donk, yo te ranplase misye, e de tout fason, n ap tann, paske jan m di an, nou menm se rezilta n ap chèche, nou pa konnen pèsòn, se rezilta n ap tann. Kisa sa pral bay? M pa konnen. M pa konnen. Ok, paske sou Elbe misye te la, eben sou Rameau, misye, yo ranplase l paske yo estime l pa t ka bay rezilta eskonte. Misye nan UTAG pou lenstan, ki rezilta, m p ap kòmante sou sa. Donk gen anpil pawòl k ap di. Antouka, menm jan avèk zanmi ki nan komisarya de Pòtoprens la, m pa konnen misye, men li te Taba. Pou ki rezilta, nou pa twò konnen. Rameau Normil te retire l paske Rameau estime misye pa t ka bay rezilta eskonte. Epi yo ba l grad, yo voye l CP nan Pòtoprens. Sa vle di l ap byen travay. Bon, de tout fason, m pa konnen. Èske se yon polis vrèman n ap fè an zanmitay oubyen se pou rezilta? M ta swete se pou rezilta. Selon sa responsab yo fè konprann, enben yo kwè ke Cantave ap bay pi bon randman. Bon, n ap swiv kisa sa pral fèt, paske, monchè, mwen Jakmèl nan yon fritay, mèt fritay la se ou sèlman li tande, misye rele Fredo. Fredo! Eben Jakmèl te deje tout kote nan peyi mwen, wè pa. M salye Fredo avèk tout ekip fritay la, tande non. Sa vle di, èske chanjman an pral bay rezilta? Donk, moun Lwès, n ap tann,